Mañana yo necesito que tú me traigas cuatro aparatos. Que los jefes, el jefe mío necesita esos cuatro. M pran kòm menm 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 menm. Lady, bonswa. Oh, tann mwen pitit, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M gon moun ki vin kote m la, aprè m a rele w. Oh, kouman bonswa Lady a? M tande w ap fè kaka, m di w bonswa Lady. Gadon zen, kouman bonswa Lady a? Oh. Men mwen se yon fanm ki kanpe la, m pa si se yon gason, m pa si se yon gason. Daria, m pa vin pou m kanpe la anpil. M jis wè w nan lari a, m renmen. Ki moun sa? Sa k gen la li menm? Pale m de ou non bro. Ya, m nan baz mwen la. Oh, ou bezwen m? Ebyen, sa pa pwoblèm non, ou pase kote m la menm. Ebyen dakò pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ya m nan baz mwen. Dakò bro. Ou bezwen m? Nèg anm yo pa la se vre, men ou konn. An, ebyen misye kòmanse, sa k ap pase konsa? Piga misye sou men nan kou a non. Kèt! M konn sa m pral fè. Kèlkeswa jan misye vini, m ap bon sou li. Hey man! Yo, sa k gen, sa k gen la bro? Kòman sa ye? Kòman w poze man? Poze an solo wi. Yo, m fè ti chita la man, m poze man, chita non bro. Ah man. Bon. Oh, my nigga. I get up. Depi maten m la m ap tann ou konnen. Ou serye men avan tann men. Non, ou deja konnen. Men a gen blokis men konnen avè m pa gen tan ye dò. Ou deja konnen depi m kou kondisyon ak nou ka ou manke pran m di m non bòs la, m vin kote w la. Monchè e pa fòt mwen non, sa k ap pase ou konnen menm. E pafwa lè ki m bay trakase men ki m pa ka leve bonè. Sa di sa fè m pa gen tan rive la deja. Se pa fòt an menm ou serye anpil wi. Bon m di m renmen w ap fè kaka w vin di de ki fason. Ok, m renmen w. Ou renmen m de kèl koz? Pou yon zanmi oubyen pou de kèl koz? Pou kisa w renmen m? M renmen w pou fi a gason w ap vin di. Poze sa bon toujou. Pou kisa w renmen m? Pou fi a gason. Epi m pa konn pale anpil tou non. Sa m di la m fini. Bon m di w ti bagay vye cheri. Gade mwen, ou menm ou s on fi mwen menm m s on fi. Kouman w renmen m pou fi a gason la? Ebyen ou twonpe. Gade ti gade bay sa ou fè la. Mwen di grimas la ou renmen lap fè kaka. Ki moun wap tande grimas la? Gade lay fout ou yon souflèt. Ou fout mwen souflèt? Ou genlè pa wè kiyès sa? Oh, lage menm tande. Wè si se pa pou sèl rezon menm. Se mwen ki te wè w kanpe la m te rantre sou li. M ta fout ou yon boulèt pou rache 4 dan nan bouch ou. Lage menm tande demwazèl m ale tande. Epi e fas w la grimas. Fè vit. Chien. Kòm ou di e bezwen te bezwen menn moun ka pale but sa w panse nou te ka al chita lòt bò a avèk menm yon ti byè w te ka bwè avèm? Ou pa bezwen kraze menn pase m pap fè anpil tan paske m kòmanse fè nwa la ban m wè ki lè li la. Li nan 6 è 50 la aktyèlman. 6 è 50? Ya. Bon, wè la, 10 minit la, m ap prè pou m di w sa m gen pou m di w la pou m ale. Ebyen n deplase men nan al lòt bò a. Non, an pale la, an gentan sa n ap pase m p ap rete menm. Pa gen pwoblèm. Monchè, sa w konnen k pase? An menm tan, sa w regle menm? Monchè, m p ap ba w manti nèg la, m poze m an solo men. M pa tande w menm non. M ap vire lari a men. W ap fè sa ki bon Bon, w deja konnen deja. Monchè, dayè, ou Ou konnen depi, m ka di depi nou tou piti n ap grandi ansanm. Ya, oh, anpil. Ansanm nou leve. Se vre nou gen bon ti tan nou wè, nou pa wè, nou pa pale. Ya, ya, ya. Ou konnen ke men yo kidnape sè m nan men. M pa vle bay kidnaping nan. Ou vle mete lapè, bòs la. Ya, m vle mete lapè. Epi lapè, menm lapè a, n ap twouve kòb, n ap trape kòb lapè a pou nou gen benediksyon. Sa di m pa di m ka kenbe w 1 an, 2 zan, 3 zan, sa vle di men m ap ka jere w. W ap ka jere. Pandan m ap ka jere w la, men, sa di m ap use kò m, men m ap use may mwen pou m ka jwenn travay, pou m ka tcheke de travay pou kèlke nèg yo ka travay. Sa di ou jèn gason ka travay menm. Ok, m dakò avè w bòs la, chonje sa w di, paske w kondisyon ki bat kòk. Afè bay ti vòlè a, nou byen fè ti bay vòlè a. Sa nou pral, sa nou pral ranje la, sa di ou son nèg, ou pral chèche stil ou menm, mete w fason jan m vle w la, epi ou ka viv avè sa m te bezwen di w. Ebyen, bòs la, m avè w bòs la, m avè w, m avè w, m avè w. E pa trayi m non bòs la. Pa pale men, one love. E m p ap pase lòt chemen non. Ebyen sa m te vin di avè w wi men. Ebyen. Ebyen respè wi. W ap fè bò isit ou mwen m fè bò isit bòs la, paske m gon ti blòdè m pral libere lòt bò a la. E moto m deyò a menm ba di m fò m jis bay moto a. Epi ya ya wi bòs la. Ya men respè bro. Ya. One love baba. Ya. Bye. Kisa w wè nan prezans mwen, prezans mwen gentan toumante w konsa? M pa pase premye jou m wè w. M toujou wè w fè pa. Malerezman, se te li ka mwen menm m renmen w, m kapab di ke m renmen w. Sè w. Sè w la? Ya, manzè. Kiyès nan yo la? Sa lè ou toujou al lakay la ou toujou di gen move jan. Oh shit! Kèt man! Kilè, kilè, yo, kilè sa fèt man? Monchè, si m ap imajine m byen, sa ka gen 2 ou 3 semèn. Damn! Men, oh, manzè gentan gen twòp tan man! Kidnape ou di yo kidnape epi nou kite tout tan sa man. Oh. Kisa w ka fè man? Yo, moun nan son fi li ye bro, nou mize sou sa twòp man. Mize sou sa man, men se pou jwenn wout pou pase wi man, pou reyalize bagay, pou reyalize sa w di a la man, fò w jwenn wout pou pase man. Kite m esplike w brother. Ya ok, pa gen pwoblèm, m ap koute w. Men kòman? Ou konnen manzè te vin arive marye avèk ti, m ka di ti granmoun nan. Ya, nèg kòb la. Ya. Ya. Monchè, moun yo ap viv ay sa yo. Men plizyè fwa men m ba yo kèk ti vizit lòt bò a men. Lè m ale ou konnen, m pa timoun men m toujou wè lè m rive misye toujou gen yon tanperaman dwòl l ap ban mwen. Ya, m konprann. Dja poste m nan blòk mwen menm. Apre kèlke, m ka di kèlke mwa menm. Pa yon sèl bagay m ap di w fè respè w tande. Ou wè depi m ap pase, ou wè pwochèn fwa m ap pase la, m pa ta swete m wè w kanpe la, paske si w kanpe la, l ka pa bon pou ou. Epi se sèl sa m di w tande, m ale. Waw! Ti cheri poukisa w fè ou fè. Se sa m fè mesye. M ap vini epi m ap pale avè l, li vire do kare bare l ale. An palan de sa mesye, èske nou pa te vin pran kèt? Antouka, m p ap fè sa ankò. Dat misye mete m kanpe la li pa janm vini. M kote moun ap mache m tou pè. M prale m te di m pap ka vini bon l oblije l fè m vini m pa konnen. M prale kite l men li pa janm vini yon kote m tèlman pè m ap mache m tèlman pè epi moun nan li menm l ale l pa janm tounen. Menm rele l pa rele m pou m ta konnen èske m mèt ale osinon kisa pou m fè. Deja kouzin mwen gentan gen pwoblèm deja m pa ka gen pwoblèm wi. Alo. M vin pa janm tcheke yo, m pa pale avèk ni sista ni misye. Aprè yon lè m wè telefòn mwen sone, misye fè m konnen yo kidnape ti manzè men. Aprè tou menm zam mwen ale sou misye menm men. Shit, zam menm? Ou pran tout bagay sa men? Yo banm di w byen men, kòman w pral imajine w men, se vre lè w marye avèk yon moun, nou tou de a nou fon sèl. Men met nan tèt ou ke se pa kado fanmi li fè ou kado, gen bagay k ap pase, bagay ou ta sipoze fè. Gen bagay k ap pase w, menm lè w marye avèk yon fi men. Fanmiy fi a ta sipoze okouran men. Ou konprann sa m di w la? Gen moun ki met nan tèt yo depi yo marye avèk yon fi dja, fi sa li pa gen kenn kòmsi rapò avèk fanmiy li ankò dja, yo fè l kado. E poutan l pa janm konsa men. De menm osi pou fanmi lan tou, fanmi lan pa gen yon gran, M konprann, m konprann. Lè fini m sispèk, m sispèk lepè sa menm se yon lepè ki gon fason dwòl lakay li tou, ou konprann? Monchè. E kòman w ap jere sa? Di m non. Jere sa menn, si se pou sa menn, m kòmanse ap travay. Nou gentan gen kòb la? Fò nou chita, paske nou konnen nèg sa yo mande lajan menn. Afè de kòb w ap pale a menn, kòb la twò anpil. Yo fè m konnen, misye fè m konnen ke nèg yo rele l, yo mande l. Si. Non, èske m mèt ale? Rete tann ou, rete tann ou kisa, rete tann ou kisa, kòman m ap rete tann ou, dat sa ou mete m kanpe la, rete tann ou kisa ankò? M deja gen pwoblèm mwen nan tèt mwen deja. Yo, di m non, kòman ou pa pran nouvèl a nèg yo menm non? M pa tande nèg yo ditou non menn, nèg yo pa pase menm non. Pa wote nou byen menm non. Lè fini m tande yo di bòs la te gen pou l soti. Men kilè ye m pa janm wè bòs la. Bòs la pran tout zam li rantre yo, ba moun ti kokorat, si gon kou ou pa ka defann tèt ou. Non, li fè yon fason kantmenm, li ba nou kenbe yon bagay. Non, non monchè, ou wè la pou le moman m ap di w sa la, li pa ban nou zam pou nou fè move fwa, paske nou e pa vòlò n ap vòlò. Nou jis ap jwenn yon fason pou n manje paske misye pa kite anyen nan men nou. Li pa gen anyen nan lari a non. Li pa gen lekòl nou mete deyò. Se sa wi. Enben se menm jan tou, kwè lòt nèg yo ki pa vini an. Gen plizyè nèg ki pa la. Nèg yo, nèg yo, ou konnen bòs la pa la, nèg yo jis yon fason, y a parèt se bòs la ki kòb. Pa twonpe m non. Pou pi piti 200 000 dola brother. Kòman ou pral imajine w menn tout kòb sa menn, hein? Nan yon peyi menn w ap travay pou goud pou y ap mande w dola brother. E ban m di w sa menn, fò w pridan, nou pa dwe pale, nou pa dwe ap djeba de sa menn, pou w ap di kote n ap jwenn kote, pase fò w konnen se yon fi ye. E ravisè sa yo pa nan griyen dan non. Si w gen malè nou pa fè sèlman pou nou jwenn kòb sa pou nou pote ale menn. Nou ka pèdi fi a paske vi fi a enpòtan pase kòb la. Fò w pridan menn. Fò w pridan menn. Sa ou vle m ede w? Kisa mwen fè? Depi m vin la w m vin esplike w sa ke se èd ou m bezwen menn. Yo ban m di w, ou konnen. Si w pa t la m t ap just foure men m nan san pou kont mwen menn. Ban m di w bagay. E pa zanmi m ou ye menn. Ya, ya, ya. Bagay sa menn gen anpil danje ladan l. Vrèman ou konnen mwen avè w nou zanmi lontan. E ou konnen vrèman m gen anpil alye. E ou konnen m gen anpil bag man m alèz avè m fè alye avè w. Ou konprann sa m di w la wi? Se yon bagay, akoz de zanmi m ou ye, m ap wè kòman m te ka ede w. Men se yon seri de bagay m kòmanse rale kò m sou yo. Ou konprann sa m di w la wi? Paske m gen tan resevwa twòp menas nan domèn sa. Kòm ou di m ede w. Jodi a m ap wè si m fas ak misye. M wè misye ap pete kouri menm. Pral. Mache m ap mache menm, m pa janm kraze avan anyen menn. Epi m pa, depi m mache m pa fè tèt nèg, m pa santi m alèz non menn. Shit menn. Jodi a la, e pa bon pwen menm li, m pa nan anyen, m pa santi m alèz. Kenn jodi a li fò m fè tèt avè l kanmenm. Sot rankontre ak yon ti vakabon la menn. Misye ap pran pòz bagay yo. Jodi a m pa fè krim sa menn m pa kontan menn. Yo depi maten m ap mache nan raje a, m pa janm kraze avan anyen non menn. E wè de m pa fè tèt misye jodi a menn, m pa. Patwon an mèt tou mete m deyò nan baz la, tande papa. Shit, ebyen wè. E sak fè patwon an ban nou zam menn pou nou fonksyone. E nou gen metal menn. Yon ti vakabon konsa pa ka pran sa ke nou monchè. Frè ak frè nou ye, wè baz sa menn. E wè jodi a m pa ka pa fè tèt a misye menm non bro. M fè tout jounen an nan raje m ap fè tèt. But kòm ou gen kontak mwen, m poko ka di w yon bagay ki pozitif deja. M pral fè yon refleksyon avan, epi mwen aprè m ap rele w pou m di w kisa m ap fè. Bon, m pa gen pwoblèm non men. Senpleman ke M vle ke sa w di a men ou pran nan chaj men se jis ke men paske banm di w byen m pap ba w manti men m gentan fè anpil pakou men. Ok ok. Si se pou mwen menm gon seri de pati yo pap jwenn mwen. Tankou gen moun kap di konsa oh poukisa m bay kay bòkò pou map konnen so m pa bezwen Tout sa pa bòkò monchè ah monchè tout monchè. Paske gon seri de bagay men m met nan tèt mwen solisyon an ka mwen menm tou. Gon seri bagay mwen menm m ka jere yo men se jis ke m pat la pou sa men pa mwen menm yo men ki pral kòmsi. M rale yon zam menn pou m tire yon moun menn. Men apre sa menn m te ka jere sa brother. Paske nèg ou wè k ap fè krim nan, nèg ou wè kòmsi ki parèt li just pran zam li mete nan se pa se yon jou nèg la rete li di kèt jodi a fò m devni yon delenkan. Men nèg la pa janm met nan tèt li delenkan sa li devni an menn se yon move imaj li vin prezante kòmsi pou fanmi li, pou nasyon pa l la tou brother. Ou pral konprann yon seri de bagay lè w ap fè yo ou sipoze reflechi avan w aji menn. Se rezon sa ki fè ke gon seri de bagay m poko vle entegre nan yo. So, men sa n ap fè. M prale men, so m pa konnen kisa n ap fè men. Non, nou Men pou afè 200 000 dola men, so li pa osi fasil. But, ebyen pa gen pwoblèm, mwen men sa m ap fè menn, but, Kòm m gen kontak ou, m ap pral eseye pale avèk kèk alye m gen nan lari a pou m ka konnen, pran plis enfòmasyon de sa. Mwen kèlkeswa sa k tonbe mwen m ap di w. Ou konprann sa m di w la wi? Epi si pou gen pou m kanpe avè w, m ap kanpe avè w tou. Epi pwen ba. Se sèl sa m ka fè pou ou. Antanke yon bon alye, paske w konnen yon bon alye pa trayi, ou konprann? Ase men nan lavi sa menn fò w pridan. Dèfwa nèg la k ap manje avè w, l ap bwè avè w, epi se li k trayi w menn. Ou konprann? Yo, m renmen manzè anpil wi men. M kwè w bon se grand sè w monchè. Non. E ou a se pa bezwen. Jan m alèz avè l la, m pa alèz a lòt medam yo Wi, m konprann. Senpleman ke menn moun nan respekte m menn, so, kijan w pral fè pou yon moun konsa menn? Yo, se pa lajan menn, lè ou a, pa egzanp, ou gen yon moun nan fanmi oubyen yon zanmi. Tankou mwen menm, mwen menm avè w nou alèz. Èske m janm wè 250 goud? Jamè, jamè. Ou menm osi menn. Nan tan pase yo, so, se vre, vi a te parèt pi bèl, pi bèl nan menm pase w. Wi, bon, wi. Men kounye a nou tout ap viv nan tankou. Wi, monchè. Bon, se zanmi m ou ye menn, m pa ka trayi w, monchè. Ou wè. Ale, rete ale. M ta swete sa menn. Ya. Ebyen, kisa w ap fè menn? W ap jete w pase m gen kèk bagay m ka rezoud la menn, epi mwen li m di w kèlkeswa bagay m ap. M te di m t ap fè 10 minit, bon, 57 minit menm, m panse gen 3 minit ki rete. Ah, ok. So, m ap tcheke w menn, m ap, m panse ke n ap pale nan telefòn. Ya, pa gen pwoblèm. Si m pa, si w wè m pa rele w, m ap tcheke w menn. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. So, m pa konnen menn, m pral eseye pale ansanm avèk mari dam nan. Ya menn, paske mwen m pa konsidere misye kòm bòfrè menn. Ya. M pral just pale a misye epi m ap rive sou ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Sa depan de sa l di m, m ap rive sou ou. Paske menn, m p ap ba w manti, m bezwen èd ou menn. Ah, bon, ou deja konnen m la, monchè. M ap ede w menn. Paske pandan se tan, dja menn, gen bagay fòk nou pale, m pa ka pede tout. Non, dayè e pa sèl jodi a n ap wè. Ou wè? Yo, m p ap ka mete w deyò a non menn, paske m gen kèk bagay m ap rezoud la, ou konprann. Konnen kòman bagay yo ye. Yo, pridan nan lari a menn. Pa okipe w menn. Paske ou konnen lari a danje, bro. Fò n bay yo deja, n ap pale freo. Ya, ebyen n ap pale. Yes, respè. Dakò, pa gen pwoblèm. One love. Ya. Konnen nèg, m ap bay jete m ba. Oh, sa k gen la blòdè yo? Nou poze. Apèn m ta bay jete m la, pase m wè m pa wè nou frè. Non, depi maten m nan lari a, men nou konnen. E di m sa k tonbe non. Ah, nèg la nèg poze frè. M di depi m pa wè nou anlè a, se nan baz la pou nou ye la. E di m. Nou poze. E nou pa pran nouvèl bòs la menn? Non. M pa pran nouvèl. Wè, ou deja konnen bòs la te gen pou l pati. Konnen bòs la te gen pou l pati, men li te kite yon misyon nan men m. E pou nou menm, li di li te kite, se mwen ki chèf nou pandan ke l pa la. Monchè, pa retire nan entansyon. Bòs la te di depi pati, tout moun chèf tèt yo. Non, tande sa. Pandan se tan ou di tout moun chèf tèt yo, bòs la te gentan kite pwojè a nan men l. Li pa te kite pwojè a nan men l. Li pa t di nou sa. Pa di m rete tann ou ankò. M bezwen ale mwen menm. Zòn sa m pa negosye avèk zòn sa mwen menm. Men kouzin mwen an yo kidnape, m gen presyon yon bon zanmi Kenley ki kidnape l. Non, non. Antouka, m ta vle pou m jwenn ansanm avè w pou m esplike w tout bagay. Mwen bay sa m pa. Kèt men! Kisa k ap pase miche konsa? Yo men, vrèman men, sa vrèman fè m mal pou miche. Men I'm sorry brother. M regrèt sa pou ou man. Pase vrèman nou te alèz, nou te leve depi nou tou piti. Epi aprè 100 rete konsa ba yo vin bon pou ou, w ap fè stil sou mwen. E jan bagay la ye la, m te ka fè yon bagay pou miche men l ap difisil la. Pase manzè deja nan men m. E m pa vle pou miche konnen se nan men m manzè. Pase nèg la deja tchak la nan moman an, kenpòt erè miche ka jete m. E si gen pou jete se mwen ki pou jete dayè m pa ka renmen vi yo pase m, ou konprann? Dayè vi pa m se yon lòt vi, vi yo se yon lòt vi menn. Kisa m ta fè la? Kite m rele bab. Bagay sa pa ka pase konsa. Shit! Shit. Ah wi? Alo bòs mwen. Yo bab menn, sa kap pase konsa menn? M pa konprann nou mesye. Poukisa nou pranm? Hein? Si, banm di w, banm di w, banm di w, yo, yo, koute, koute map pale ok? Koute map pale avè w. Yo, m ta renmen konnen èske se mwen kap travay avè nou osinon se ou, nou kap travay avè m? Wi, m kap travay avè w, bòs mwen, se mwen kap travay avè w. Kisa k gen? Non, non bòs la banm di w, kòman? Sèl mwen ki nan raje ake, ake, ake manzè. Tout lòt nèg mesye yo pati. Kòman? Pase m pa, si tout fwa nou pa ka fè djòb la mesye di m menn. Dayè li chèche chen nan lari a menn ki pap fè anyen. Non monchè, pa fè m bagay konsa menn, pa fè m bagay konsa. Sa jènjan nan lari a p ap fè anyen menn. Sa vle di si nou pa ka jere djòb la nan fason menn, di m sa epi m konnen sa m fè menn. Imajine w nou konnen byen m pa ka rete san nou, m gen bezwen nan nou, nou rete la, n ap kale pou lòm an nan lari a non. Se mwen k gen afè k ap mache ban nou kòb tout bagay ki fè sa. Ou konprann? Yo ban m di w yon bagay. Ou wè la misyon an tèt chaje nan la bay la vire menn. Yo si w konnen ki moun ki sot vin kote m la bro. Ti frè manzè a menn.